Nou menm Ayisyen m konnen se Sen Toma nou ye. But lè Trump di l ap fè yon bagay, pa jwe a sa. Sitou sou bagay ki rele depòtasyon an. Nou sonje Trump toujou ap di ke li vle chanje non Gulf of Mexico to Gulf of America. Timoun, gade kisa Google fè. Mwen pa konnen ki influence, ki zanmi ke Trump genyen nan Google. So, men m ap mete l la pou nou, nou pral wè. Non Gulf of Mexico gentan chanje sou Gulf of America an silans. San pèsonn pa konnen, Google Maps chanje non an. So, mezanmi, lè mesye a di l ap fè yon bagay, kwè l. Li di konsa, nan bagay depòtasyon an, li kòmanse avèk gang members, li di moun ki vin sou Biden yo, yo pa legal. Nou menm Ayisyen, lè yo di nou sa la, n ap fè tèt di, nou pa kòmanse ranje zafè nou anvan li vin sou nou. Ranje zafè nou paske atansyon pa kapon, paske mesye sa, li p ap jwe. Ok? M ale.